Kouman w fè sanwont konsa? Si w dwe se pou w peye. Mesye ou pale la twòp. Konbyen l dwe w? 50 goud lèt ak kafe li dwe m. Carole, m pa ka pase yon jou san m pa fè bagay. Carole ap fè twotwa. Se pa vre manman! Papa w poko ka konprann ke bouzen w ap frekante an se li menm k ap vire lòlòj ou? Manman, se pa w fin pèdi tout bon sans ou? Dayè, gen yon pwovèb ki di ke tout fanm se bouzen. Nan bay la 50 dola, tranpe nan sòs 70 dola. Si w ap pran l konplè, m ap fè w rabè 10 dola pou ou. M pa nan tout kòb la non la. W ap ban m tranpe nan sòs la piti. M te toujou pale w. Lè w pa kite yon jèn gason fè mennaj, zanmi, nan laj adolesans li, li gen anpil chans pou l fè yon move chwa. Di l pou mwen, e swa l kite kòb la oubyen dat l ap demenaje. Kote kòb kay la mango lanmè a? M ap fout touye w wi! M ap fout touye w wi! Kay la lanmè a! M ta renmen jwenn yon nèg fiks nan men w. Moun tankou nou yo pa ka nan nèg fiks. Ou konnen sa deja. Pa gen anyen ki di sa. Ki nèg serye k pwal leve nou? Pa janm resevwa kliyan lakay ou pou si yon jou ou ta gen yon nèg ki renmen w ki ta renmen vizite w. Ou konnen manman w konn gou dyòl li, li pa tap janm chwazi yon bèlfi konsa. M kite w. Sam! Sam! Pa kite m! Bat mwen pito! Sa vle di ke ou konseye paran yo pou yo kite ti mesye yo al nan fi bonè? M p ap pale de ti gason sèlman. M ap pale de timoun an jeneral.